Kòman w ta vle entèl pa byen a entèl, poutèt entèl pa byen a entèl, ou menm tou ou pa byen avè l? Ou pa moun pitit, ou se yon rès moun. Yon rès. Se ton pil ti chinwa yo ye map okipe yo wi. Chinwa li menm nou wèl sou entènèt lap niche. E chinwa menm menm chak jou nou vin kole vin banm pwoblèm nou. Ou konprann? M konn ap wè, m konn abitye tankou pran kòb m krache ladan m sil nan pye m voye l m ba yo ap gade yap goumen pou li. M te fè sa lan lan map di w ki bò e lan MVP yo ka di sa. Èske m pat fè l? M wè m tou di l wi l paske m te fè l pou wè jan yo goumen pou li. Anpil respè pou tout fanatik mwen yo, pou tout moun ki renmen m e pou tout moun ki pa renmen m tou de sa m di an. So se pa fòt mwen, e emosyon. Ou konn sa k fè m mande padon? Paske m santi m di yon bagay m pa t sipoze di nan sosyete an. So gen anpil moun k ap gade m e m mande padon, e pa fòt mwen. Se emosyon ki fè m di l. Lè m gade m wè m se yon atis tou, m ap travay jan m wè m ap fè pil bagay sa yo, ou konprann. Yon ti klip m fè m pale sa m santi tout moun kont mwen. So se pa, m pa yon move moun vre. So m te santi m fache, ou konprann ki fè m pale sa. So m mande padon. Si m ka egziste jounen jodi an se gras a nou. Lè m vin pran konsyans de tèt mwen, m wè pwòp fanatik mwen yo k ap trip avè m, k ap joure, k ap trip sou mwen. But nan moman, san nou m pa t ap anyen menn. So m santi a tout fyète m, a tout fòs mwen ke m mande nou padon. M p ap janm di sa ankò. So, nan moman, eskize, eskize fanatik mwen yo. E pwòp kòb nou ankò, m bay. Paske nou menm ki ban mwen, epi tou m met bay mwen. Si m pa di l, m ap twouve sa p ap fè m byen menm. M oblije mande padon. But nan moman mechanste. Tout moun sa yo respè. Men tout bagay sal yo plis vann imaj mwen. Pandansetan, tout moun wè m gen bon kè, tout moun konnen lang adan ka mòde, tout moun konnen m ka fache, tout moun konnen m ka on ti jan fistre. Se pa pwoblèm m gen avè yo, yo konnen m renmen yo. M se sèl atis, ou rele m, ou pale avè m, ou tèks mwen, m reponn ou, ou mande m fè foto, ou rele m, ou rale m, ou manyen m. M pa fè zuzu. M respekte tout moun. E tout moun ap gade m la yo konnen m respekte yo. Sa k konn wè m, yo pa janm wè m wè m gon vye mantalite, derespekte yo, joure yo, pale mal de yo. Ok, men ou te fristre pandan moman an, se paske ou pa t renmen fason moun yo te anvayi w la. So, ou te vin wè kèt, tankou moun nan fè w mal, w ap fè yo mal tou. But ou konnen entèvansyon an pa bon, e sa fè anpil moun fache tou. Men m vle pou anpil moun al konprann ke lè kolonèl ap bay kòb, se nan pòch li l fouye men l, e ou toujou ouvè l. So, sa w di a pa gen okenn verite nan sa w di yo konn fè a. Yo te dwe gentan premye sa pou yo te fè di, a, mezanmi, kolonèl nan pòch li. Lewa, y ap toujou chache sa ki pi mal la pou mwen. Wi paske ou menm wi Lewa ki fèm moute vin live avèw non. A pati de jodi ap difisil pou jwenn mwen live a moun non. Konprann? Map big up Gandhi ki banm anpil konsèy, Tony Mix, Master Brain, Kenny, Roody Roodboy. Konprann? Tout moun ki pale avèm ki di kolonèl poze menn. Konprann jere bagay yo. Konprann? Tout moun konnen w bon kò e gen de bagay ou pat sipoze di, ou konprann? So map big up Estip Dyebwa an tout nèg nèt, ou konprann? So Fantom, tout moun ki banm love. So, ap toujou gen sa menn, ap toujou gen erè wi menn. Ou pa wè tankou lè yo te fin tiye Bondye, yo te di, lè yo fin tiye Bondye, lè yo di erè yo te fè. M konprann. Ou konprann? Si pa gen erè, pap gen egzistans non menn. M konprann. Men, sa fèt la, yo pran li, y ap eseye itilize li. Mwen menm mwen pran l. Map big up Backup Blood Camp ki toujou la pou mwen. Sa e frè m, frè m depi lontan. Non men èske kolonèl ap rete kolonèl li toujou ye a? But, pa gen anyen ki ka chanje m menn. Ban m di w menn, m te gentan gen bon kè deja menn. M ap met plis prensip, plis detèminasyon, plis sajès. Lè yon moun ap pale, m ap aprann meprize, m ap aprann imilye. Ou konprann? So m ap met plis prensip pou m avanse. On vrè moun ki renmen w menn, li konnen ou gen defo, l ap toujou renmen w menn. Madanm ou pa renmen w, li pa konnen ou gen defo? Li konnen sa. Li toujou asepte w menn. Men ofiramezi l ap pale avè w, w ap vin chanje. Lontan m te pou kont mwen. Kounye a m plen fanatik. Yo konprann mwen. Yo wè m fè erè. Men sa pa ka vle di pou yo tiye m pou sa. M se moun tou. M se Ayisyen. Èske sèl mwen ki fè erè? Ou gentan rekonèt ou pa t dwe di sa. Non, jamè. E m mande padon e m di eskiz ankò. Eskize, pa fòt mwen. M te fache. Nou te rann mwen yon posiblite ki fè m fache. M fache ki fè m di l. Next, m ta swete nou tout ankouraje. Konprann? Kanmenm, pa donm tout de mizik Wendyy an m ankouraje, li fè 2 milyon view, paske, paske tout moun fin fokis, yo vin gade. Ayisyen pa renmen reyalite Lewa. M konprann. Yo plis renmen tankou lè Lewa fè yon bagay, Lewa, pou m di l bon pandan Lewa voye yon shade up. Sa pa t ap rive la non, si m te yo te kite m a ti tweet mwen tout moun poze yo t nan yo menm. Yo plis gapyalize m, joure m, bay, o kolonèl kokorat touye ansyen vòlò e men, men yo pa konn reyalite m nan. Gad, si m te ti vakabon m t ap gen krèm anfans sa. M konprann. Kolonya. Hein? Men yo pa konnen tou se fòm sa y ap eseye vann de ou a. M son mesye, e m resanti tout moun k ap pale yo, M te ka papa yo. Nan ki sans m te ka papa yo? Paske yo menm, e timoun yo ye, yo pa gen ide avansman. Men m te ka, anpil ti jèn te ka kopye sou mwen. M konnen m se erè, m konnen. Non, men ou deja, ou deja yon modèl tou. Ou deja yon modèl nan ki sans? Paske ou se yon fòm de revòlt, revolisyon ki fèt pou jèn nan, tankou ou vin yon espwa. Sa vle di, lòske. Genlè pa gen vitès nan bagay sa. Li gen vitès, li gen vitès sa. Se lage. Sa vle di, tout vitès yo se douvan, retire se dèyè. Non, ba, ba, sa va la, sa va la. Non. Gaz? Wi. Gaz, sa se fren. Anba pye se fren. Èske pye sèvi anba pye a? Non, ou gen dwa pa vle sèvi anba pye, men sa, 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 wi, sa se fren. Gaz. W ap bay yon ti gaz tou piti lejèman. Lè m pral antre vitès la? Wi, lè w pral antre vitès la. Men èske m bezwen antre vitès la kounye a? Sa vle di m bay yon ti gaz epi m peze sa. Tou piti? Ann ale. Fò w bay yon ti gaz. Ale non. Fò m ba vitès la. W ap chanje kisa? W ap chanje kote w te rive antre vitès la. Ou mèt ale tou. Mwen menm. Pral vire. Ok Daniel, kòman w te twouve premye leson m yo? Ah monchè bagay wa yo vrèman, vrè tèks wa yo vrèman bon paske se premye fwa w fè yon eksperyans konsa, sa vrèman bon. Kòman w wè, kòman w te twouve m sou moto a? Bon, nòmal nèt, bagay serye. Sa byen pase? Yes. Mèsi. Pa gen pwoblèm.